Jodi a 14 fevriye. Oh. Tann moun mwen yo. Chocho, koko, lala, m pral manje yon chokola. Alo Des, kòman w ye cheri? M pa tande w menm non. E machin m ap desann la, e antre m ap antre la wi. Oh, sa k pase menm? Oh, jodi a 14 fevriye wi cheri. M ap pot kado a pou ou, chokola. Ok bebe? Cheri. Kòman cheri? Kòman w ye? Chokola m te pot pou ou cheri. Oh cheri, ou konnen w p ap kite madanm ou. Ou konnen m renmen w, pa vre? Ou konnen w pa t ap janm kite madanm ou pase jou sa. Enben pa gen pwoblèm cheri. Cheri, kote w pat menm prale la? Mèsi. Sa poko anyen non cheri. Cheri. Alors c'est pour toi, ok? Chéri. Oh, bébé. Chéri, mèsi. Oh, chéri. Alo, Jessie, kòman w ye la? Oh, pitit, jodi a m santi m an jwa, an jwa, an jwa. Veye, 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 nou te jèt lakay, Ou ta renmen m fè sa lakay ou? Anben oke cheri, m ap vini. Dakò. Oke cheri. Oke. Anben oke, m tann kado pa w la. Mwen menm m gentan jwenn yon premye kado. Li vrèman bèl. Ou se wè pou ta wè bag sa, Jessie. M pral fete kay Jidit jodi a. W ap ban m 10 dola pou mizè a, zanmi m. Mezanmi, bon, m te gen 10 yo 100 pyès, kounye a di m 150 goud. 10 dola w ap ban m pou mizè a. Wè mizè ou fè m pase? Oh oh. Yo, m pa janm pot granmoun dèyè moto m non. Ou ta di m se sou tranzaksyon ye? E nou menm, e ou menm, ki kado mennaj ou ba ou? Oh, chokola, pitit. Ah, vrè chokola? Chokola, cheri. E ou menm k ap pale a, ki kado ou bay madanm ou la? Oh, chokola, cheri, chokola. Ebyen, mwen menm jwenn chokola tou, wi. Ah, ou jwenn? Wi. Mwen se sèl bag la, wi. Non, non sèlman l ban m chokola, e l ban m bag. Kèt. Bon sitwayen, sa w fè m konsa, hein? Ban m 2 dola men. Bon sitwayen. Tèt visye. Hein? Wè lè m nan malè, m pa nan kaka wa dèfen a moun nan non. Yo zanmi m ban m 30 dola. Ok, ok, sitwayen, pa gen pwoblèm. An konsa n kanpe la? Men non frè, men non. Kesyon franse a. Vòlè! Eskaladè! On lepè, on lepè. M pa vle pou n vin ri la. Talè konsa l ap vini. L ap vin pote yon lòt kado pou mwen. Atansyon sèlman. Sa vle di kado sou kado ap resevwa. Kado sou kado. Wi, se ki? Baby mi! Oh, cheri doudou! Cheri? Wi, bebe, mwa. Kòman w ye doudou? Mwen byen. Ah, ou wè m pa rate anivèsè a? Mezanmi, nou. Fason. Kòman, kòman e pè a? Mezanmi, ki mirak? Bon, ou konnen, jodi a, Judith te envite nou pou n vin lakay li, e nou te di ke lakay li pou n fete jounen jodi 14 fevriye sa. Monchè, se on pye riyèl li ye. Alò, se sa k fè m vin avèk mennaj mwen, konprann? Nou vini, nou vin kay Judith, nou vin fete ansanm avèk li. Paske li te di m ke ke lè w vle ou non, l ap resevwa w bò isi a. Mezanmi, bon, bèl fason, reyèlman, se pa fòt. Si w wè m rive a lè sa, se m tèlman pran blokis nan wout la, se sa k fè m rive a lè sa. Bon, m antre nan makèt la, m achte ti kado a pote pou ou. Se pa ti kado sa m te prepare. M kontan. Wi, m te prepare yon ti mizik pou ou. Tout lè m nan travay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cheri, ou te montre m bag la, ou montre m chokola. E m pa konn ki mirak, men fè pa bag la non. Ouh, bagay malè. Gade, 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 gade sou chèz la non. Ay, wi, bagay malè. Cheri, w ap wè ti bagay? Se pou chèl, m ap chèl pou mwen. Waw, waw. Quel bèl bouquet de fleurs. Oh my God. Oh. Men flè a konn chwazi. Èske se bouke flè? Byen, byen, flè ale avèk koulè kado a. Happy birthday. li ki la? Pen a chokola. Chokola.